Kòman pou w gade estati WhatsApp yon moun ki bloke w? Si yon moun bloke w sou estati l oubyen l bloke w sou WhatsApp, kisa w ap fè pou w wè estati moun sa, pou w gade estati moun sa? Mwen pral montre w kòman w ap kapab jere tèt ou nan videyo sa. M ap mande w pou ede m pataje videyo a pou plis moun kapab jwenn videyo a. E pa bliye kite ti pous ble a pou di nou jan w apresye travay la. E si toutfwa w tonbe sou chanèl sa tou ou potko janm abòne, anba videyo sa w ap wè yon bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, peze l. W ap wè yon ti klòch, aktive l, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab jwenn tout notifikasyon nou yo. Kòman pou gade estati WhatsApp yon moun ki bloke w? Ou prale sou Play Store, w ap telechaje aplikasyon sa ki se Phoenix, w ap ekri l konsa, w ap telechaje l, w ap ouvri l. Lè w fin ouvri aplikasyon an, w ap voye je w pa anba sou bò goch la, w ap wè yon kote ki make Explore, w ap peze l. Lè w fin peze Explore, w ap peze Continue. Apre sa, w ap ba aplikasyon an aksè sou telefòn ou an. Sou bò dwat la anlè, w ap wè yon kote ki make estati sevè. W ap peze l. Estati sevè. Peze l. Kounye a, w ap wè yon kote ki make Save All. Peze l. W ap tann yon ti tan. Kounye a la, ou fin save estati yo, w ap soti sou piblisite sa ki parèt la, w ap peze ti kou a sou bò goch la anlè. Epi kounye a w ap peze check. Lè w fin peze check, w ap wè tout estati moun ki sou WhatsApp ou yo afiche la. Menm si moun nan te bloke w, menm si moun nan pa t bloke w, estati tout ap afiche la. Li te mèt se te foto oubyen videyo oubyen odyo, tout ap afiche la. Ebyen se konsa w ap kapab gade estati yon moun menm si l bloke w sou WhatsApp. Ede m pataje videyo sa pou plis moun kapab jwenn videyo a. Mwen renmen nou anpil. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw!